48. 33 50 99 48. Sa, y ap jwenn mari m. Y ap jwenn mari m. Ok. E y ap pale ansanm avè l. Apre sa, 38 50, 38 51 02 94. 38 51 02 94. 38 51 02 94. Sa mwen genyen la, li pa ko sousi m. Men yo ka rele mari m lòske mwen va retounen lakay mwen Bèladè, ma ka jwenn tout kontak e ke yon moun si l bezwen plis enfòmasyon ke li kapab jwenn. Men vrèman, gwo lo, sa Bondye ki enpòtan pou Ayiti yo, mwen poko di yo. Demen si Dye vle n ap di yo, piske lè a, m pa ka pran twòp lè ankò, piske lè a vin sou mwen. Se te yon plezi pou ke nou te gen yon anbyans evanjelik jodi a. Wi. Mèsi. Wi, nou di w mèsi anpil dèske ou te la e avèk nou pou ban, alò, nou te pale yè, nou te rankontre yè e avan nou te resevwa ou, nou te pratikman tande kèk detay de sa ou te gen pou te di, sa Bondye voye w, misyon ke l voye w akonpli. Donk, nan nò peyi a e mesaj ke li voye w bay. Men m te vle pratikman ou te plizoumwen e surswa sur deklarasyon sa a ankò mesaj sa a e sur plizyè manm nan gouvèneman an e moun k ap dirije peyi an pou ke plizoumwen la pandan w ap pale la m santi ke w ap di sa avèk yon fòs, yon fyète, yon fèmete, yon konviksyon. E la m konnen lè Bondye pale Samironn ou pa al mete w anfas Bondye. E depi se Bondye ki pale, sa m toujou di yon moun, se ou menm ak Bondye, ak Bondye pa w la k konnen. Si w konnen se avèk tèt ou ke yon moun ap bay manti, sa se ou k konnen ak Bondye pa w la, se li k pral kale w, li k pral frape w trè trè di. Men si w konnen se laverite, ke sa ki di yo oubyen ki ke Bondye voye w di yo, ke yo akonpli. Ou konprann? Men mentnan, nou pa tèlman twò renmen lòske yon moun ta va di men Bondye voye l di oubyen fè tèl bagay pou ke li pa sa e aprè w ap wè nou te resevwa l nan radyo pral di bon se Nirvana ki te resevwa yon moun, yon dam, yon mesye ki te di x y z epi anyen pa fèt. Sètadi nou bat pou ke nou pran angajman an e sè Laura avèk son Dye yo asime pou ke Bondye te revele l men 1 2 3 4 peyi a ap gen pou delivre men se avèk yon gouvèneman spirityèl, jan ke sè Laura sot di l la a, yon gouvèneman spirityèl. Antouka, sè Laura, demen si Dye ve, ou pral jwenn anpil koze, e m ap wè si m ka pran w avan, avan m jwe mizik demen, m ap pran w avan pou ke w gentan elabore, pou ke plizoumwen zanmi yo gentan kapab poze kesyon. La ou wè m pa gentan resevwa yo. E mwen remèsye w anpil. E mwen remèsye direktè lan. Byen ke m pa konnen l, ki favorize m pou ke mwen kapab pase mesaj sa, e Dye te gentan konn sa, e sa k fè l voye m nan Nò. E mwen kwè, mwen rete kwè Bondye p ap manke pa beni w e delivre w tou nan tout sitiyasyon difisil, pwoblèm ke w ap rankontre. E paske gen anpil, Bondye vle sa pou Ayiti delivre, fòk e sa l di yo, fòk li voye avètisman yo, men yo pa vle bay pase. Men si ou menm, e direktè radyo a dakò, e ou dakò, e se kanmenm yon favè, yon gras, mwen swete ke Bondye li menm l ap vrèman beni w, li p ap manke pa beni w, e zanmi ki t ap ede nou pou live, pou mesaj yo, Bondye li menm, mwen pral fè yon ti pale avèk frè Samuel apa. Pa gen pwoblèm. Bondye beni tout moun. Bondye beni tout moun, Bondye beni w frè Patrick, e mèsi e oditè, oditris ki t ap tande nou. Randevou pou demen si Dye ve. Pou sa ke nou t ap di. Ke Bondye beni. Randevou pou demen si Dye ve, menm lè a zanmi oditè. Mete radyo w branche pi bonè pou ke nou kab resevwa sè Laura pi bonè e pou ke.